E pou m ta kontwole konbe ka kidnapin lamò fè, Bawon Laplèn, fò m ta gen yon 40 kalkilatris devan m lan la. Retounen di sa w di a. Fò m ta gen yon 40 kalkilatris devan m lan la. M kidnape anpil moun e tout moun konnen m kidnape anpil lòt nasyon tou. Ou wè sa m di w la? Mwen menm sa m fè, Bawon Laplèn pa konn kache di l fè l. E sou la. M pral di w, gen sa ki vin se koz nan peyi a, e leta peyi nou t koz. Ki, nan listwa kidnapin Lanmò 100 jou ap fè, ki pi gwo kidnapin ou reyalize nan vi w? Ki pi gwo kidnapin m reyalize nan vi m? Ok. E, m te kidnape 17 misyonè ameriken. Pandan m kidnape 17 misyonè ameriken, kòmsi tout moun konnen, gen bagay tou m pa pral di, pase e moman pouvwa m lan tout moun konnen. Moman pa t pouvwa m lan tou m kwè tout moun konnen. Ou konprann? E depi w gentan la, gen chay fò w pote l. N asime reskonsabilite nou. Ou la? Men, e, aktyèlman, si e te lanmò 100 jou sa, e pa konsa sa t ap fèt, e pa konsa l t ap pase tou. Kòman eksplike sa? Ou kwè m ka bay plis detay sou sa? E, paske m sonje granpapa m toujou konn di valè t pa mèt. Èske ou konprann? Ay, men menm, m gentan rele lanmò 100 jou, m pa gen lebra pou m desann ba pèsòn. Ay, m gentan ba yon laplèn deja, e yon jou ou vini, yon jou ou fèt, yon jou pou w ale. Ay, mwen menm, m vin jwi, jou m dòmi m leve a, m konte l. Pa bezwen konn lè m prale a. Gen yon youtubè ki te sot Etazini pou vin fè entèvyou avèk Lanmò 100 jou, se enfòmasyon sa ki te sikile, Lanmò 100 jou te kenbe l. Aprè ou te fè yon videyo, bay nasyon an plis esplikasyon, kòman, poukisa ou te kenbe l. Youtubè a e mwen te kenbe l. Men poukisa ou te kenbe li, kòman sa te fèt? Pase m konnen lòt nasyon pa pase sou teritwa moun a fasilite konsa. E sou la. E pase m konnen lòt nasyon pa pase sou teritwa moun a fasilite konsa m wè youtubè a kòmsi ap pase sou teritwa a pandan peyi bloke, anwo pa moute anba pa desann, epi m wè l ap pase m kenbe l. San envitasyon. San envitasyon, san yon kout apèl. M konnen si l ta pral ka yon alye, alye a t ap rele m dabò, m gen tèl moun k ap pase sou teritwa w. Epi m pa jwenn okenn apèl, m kenbe l. Pandan m kenbe l, epi. M gon frè t vin relem li dim konsa e kote li ta prale bay epi m fè video avèl m voyel ale. Ki pi gwo kòb Lanmò 100 jou rantre nan kidnapin? Ki pi gwo kòb? M pral di w grenn bagay. M pa pral retire tèt mwen pou m di m pat konn fè kidnapin. Tout moun konnen kidnapin pa peye monnen. E tout moun konnen tou kòmsi ou ka kidnape yon moun ou ka pral fè 10 milyon dola epi yon zanmi rele w ou voye l ale. E sou la, a ou pa ba kòb la premye plas nan vi w. Respè a konte. Men kòmsi, bon, kòm rezo ap kouri rimè, malpas bloke, m pa. Nou pa rive sou sa. 11 an, tande, 11 an gang. Si m pa ta gen kòb, m pa t ap gen ankò. Si m pa t gentan fè yon siksè, m pa t ap gentan fè l ankò. Ou konprann? Kounye a la ou di konsa ke Lanmò 100 jou pa fè kidnapin ankò. Ok, m pa fè kidnapin ankò. M pa toujou byen viv, m pa toujou byen manje. Ki rezon ki fè w pa fè kidnapin ankò? Ok, ki rezon? Èske se paske w wè pèp la soufri twòp de kidnapin nan? Non, e pa rezon pèp la soufri twòp nan kidnapin nan, bon m di w. Pa gen sa yon moun ap fè ou pa ka kite l. E desizyon w. M ka jis wè kòmsi m vle lakay mwen reprann, gon pakèt moun, kòmsi kidnapin nan m pa konn kidnape moun lakay mwen. Men kòmsi lè emosyon kidnapin nan, moun lakay mwen vin pè yo dezète, gen moun ki gen kay yo e nan fèm y ale. M chwazi di. Valè gwo bout tonton a vès ki gen vès sou do yo ki te konn fè kidnapin kounye a yo sitwayen pezib, sitwayen avize. Pa gen kesyon sou sa? Ou mèt avanse. E pa m mèt avanse. Wi, lò di sitwayen avize. Valè sitwayen a vès ki konn fè oto kidnapin, epi kounye a pa loje si katamwa, peyi a gen twòp gang, li gen twòp sesi. Nou pa janm konn sa yo tou. Tankou kiyès? Ah, e pa tankou kiyès. E si nou poko janm tande kòmsi nèg a vès yo, e yo t pi gwo vòlè? Se enfòmasyon nou tande sou rezo, enfòmasyon nou tande li di. Men, jodi a, Lanmò 100 jou li menm, li avwe ke, men kiyès li ye. Se sa koz nou poze Lanmò 100 jou kesyon. Bawon plenn bra kiyès nan bay valè. Men si lòt moun yo pa avwe ke men kiyès yo ye, nou pa ka rantre nan sa. N ap pale dirèkteman avèk Lanmò 100 jou. Pa gen moun ki konn fè yon bagay ki pa ka kite l. M pran desizyon m p ap fè kidnapin ankò. Lè w pase Kwadèboukè w ap wè yon lòt Kwadèboukè. Moun mache, kenlenpòt lè, pa gen nèg ki ka vin piye. Epi m tounen di l, si Leta peyi m vle fè m tounen ladan l, lè m ap tounen ladan l, anvan m tounen ladan l, m ap ba yo, m ap, m ap, m ap ba yo yon ti bout videyo, m ap di yo m tounen. Pa gen anyen m konn fè an kachèt. Lè kòb ou afebli kòman? Lè kòb mwen afebli. Bon, ou konnen. Pa gen moun ki pa gon feblès. Gon tonbe, gon leve. Paske lè tanbou ap pran bagèt, li do pinga bitay, pinga bitay. Men m pa rete kwè sa li mèt te nan 10, 15 an, 20 an ankò non. Afebli a. M pa rete kwè sa. Mwen m pa gen mo ankò non, e non m ap tann pou m ba nou repons. Lanmò 100 jou travay anpil, li konsève kòb li. Bon. M pa rete fin di sa, paske kòb mwen pa gen bouda chita, kòb mwen e pou m ede ti malere, ti malerèz, moun ki pa kapab, moun ki ajen, ki pa ka travay ankò. Ay menm kòb mwen antre soti l fè. Ay m pa gen kòb kòmsi pou m met pouri lakay. Kòmsi menm jan nèg sa yo ap manje lajan peyi a, ap kraze, ap brize, ba Kenya pil lajan vin fè kaka, vin fè makak, kòmsi pou di ni 10 ni dat, m pa gen kòb mwen pou sa. Nou pa rive sou sa. Sa e èske lanmò 100 jou sa ka sa konn rive li kidnape moun nan epi lave tiye moun nan? Non. M poko ba moun 2 pèn alafwa. Lè fini bon m di w grenn bagay. Gen sa y ap repwoche m de rezo a. Si w vin lakay mwen, devan popilasyon lakay mwen, ou relache mo sa, ou ka menm rive pran kou. Pase pou pèp lakay mwen, m se yon sitwayen pezib. M konnen rezo a gen moun ki pral kòmante sou sa. Lakay mwen m se yon sitwayen. E pa pè moun yo pè lanmò 100 jou. Pè lanmò 100 jou. Eskize mwen m bon sèvè. Pè lanmò 100 jou. Non. Pa gen moun ki pè lanmò 100 jou lakay lanmò 100 jou. Tout moun se lanmò 100 jou. M kwè kòmsi jou ka ba ou kèk bagay. Ou poko, ou vle, ou di nasyon an, ou poko kidnape yon moun pou pran kòb la nan men l, epi pou tiye l. Pou m tiye l, non. Moun nan mèt ton gratè m pran m tiye l imedya. M pa fè moun nan ban m kòb la epi m tiye l. E tout moun konn sa tou. Epi lè Lamò 100 jou te konn fè kidnapin, kòmsi mande pandan Lamò 100 jou konn fè kidnapin konbe moun ki sèvi Kòmsi ki resevra vyòl. Kote yo metel la pa gen sa. Gade, e, pa egzanp, yon moun gen dwa pase epi yo kidnape l. Men, lanmò 100 jou kote chita nan natal li a, li gen dwa pa konn tèl moun ap pase. Kòman w fè gen antèn sou moun nan? Kòman w fè konn moun sa ap pase pou arive kidnape li? E. Garry Conille ka ap deplase kite lakay li la aktyèlman m di w men Garry Conille fèk ap kite lakay li la. Kòman sa fèt? Kòman sa fèt? Pa konnen. Men sèlman m konnen Garry Conille ka ap kite lakay li, m di w men DG Garry Conille ap kite lakay li aktyèlman. Pou n fini ti vèsyon sa a, Ki garanti, ki mo, ki mo w ap di pèp la pou yo kwè ke lanmò 100 jou p ap kidnape yo? E grenn mo m ap di pèp la, sa m renmen a tèt mwen, epi sa m renmen nan pèp la tou kòmsi yo toujou konnen depi lanmò 100 jou di yon bagay, mo a respekte. Lanmò 100 jou pa fè kidnapin. Ok, Lanmò 100 jou ka an afa Lanmò 100 jou l pran w. Ou la? M pa konprann sa w di a la. Lanmò 100 jou pa fè kidnapin. Non. Lanmò 100 jou ka, ou ka an afè a Lanmò 100 jou, ou mèt te nan yon machin ki gen 40, 50 moun, Lanmò 100 jou kanpe machin nan oubyen timoun yo kanpe machin nan, li kanpe machin nan, li di tout moun nan pa bezwen fatige nou non, papa a mande pou entèl, entèl desann vin jwenn papa a. Si w ap jije sou tapi wouj, ou jije sou tapi wouj. Ou la, men kòmsi kidnapin rele pou ap mande moun nan kay ou lajan nou pa nan bagay sa. Wi men depi ou pran moun nan, moun nan pa ka pa gen kòb sou li, li rele pou l rele. Non. Men an afa lanmò 100 jou m pa pran w jis pou nan ap rele moun nan kay ou. Depi w an afa lanmò 100 jou m pran w. Lè yo pale w de tapi wouj. Sa vle di, Lanmò 100 jou pa fè kidnapin pa aza, li fè kidnapin sible, ou vle di m? Non. Lanmò 100 jou pa fè kidnapin, bon m di w. Lè yo pale w de tapi wouj, yo pale w, si yon moun an afa Lanmò 100 jou, e gwo zen wi. Lè m di w e gwo zen an, e petèt wi pou yo pran w pou w retounen. Ou la? A vle di, Ou ka an afa Lanmò 100 jou m voye dèyè w kòmsi pou gou m pou ide m selon jan m fin jije w m voye w ale men selon tò w tou ou tou la. Mèsi. N ap chanje. Alò, jan w pale la, ou vle fè m konprann ke 17 misyonè yo ki te kidnape a, yo ta inosan oubyen yo ta. Bagay sa a m pa bezwen konnen l pase M pa bezwen konn bagay sa pase m kwè gen bagay e pa mwen ki pral di l la pase m kwè gen bagay rezo a konnen fil an egwi ou konprann gen bagay e pa mwen ki pral chwazi vin di l la pase e menm jan nou ka fè deba sa tou epi deba sa yo te fèt deja peyi a te konnen tout bagay. Lè m te fè video nou pat nan kidnapin nan nou pat nan kidnapin. E m pral di w leta peyi m gon pakèt pwoblèm. Ki pwoblèm leta peyi m? Lòt nasyon, w ap wè kòmsi lè yo gen yon moun kòmsi sa y ap rele bandi a k ap bay pwoblèm e lè yo wè moun sa ka vin tounen yon viris, vin tounen yon pwoblèm, yo gen pou yo chita avè l. Yo reponn a bezwen l. E pa kòmsi vin di, vin nan katye popilè kote bandi sa rete a, vin tiye inosan, vin tiye malere, malerèz, ki pral di e sa k ap fè siksè lapolis la. Antre nan kidnapin mwen, leta peyi m ki te mete m nan kidnapin poukisa? Manman m redi fè kay li, etabli lakou lwa l. Nèg yo di yo vin dèyè bawon Laplèn, yo met lodè yo ladan l, yo kraze l. E sa kòmsi bawon Laplèn te gentan pwodui, yo kraze l, a vle di yo retounen bawon Laplèn dèyè a zewo. Ou konprann la fò m manyen moun, sa t kraze yo fò m manyen moun pou m refè yo. Ou konprann? Il fo m. M ap tande w. Daprè ou menm, èske ou ka kontwole konbyen ka de kidnapin Lanmò 100 jou fè? Bon! Poukisa? Leta peyi nou tèlman vin rive yon moman, yo tèlman lach. Menm fanm nèg y ap tiye nan moman an la aktyèlman. Gade pou wè 3 ti medam bò 3 men nèg yo tiye yo poukisa pou anyen a vle di kòmsi mwen menm m rele lamò 100 jou m poko tiye yon fanm non kòmsi nèg mwen ka desann yon kote jan volim bal la desann nan sa ka rive nan malantandi yon moun ka pran yon bal. Men kòmsi lanmò 100 jou pou yon fanm pou tiyel, a vle di m pral di w, ou wè mwen menm la, menm si m te jwenn 10 fanm, yon cha te kanpe ap pale avè yo la, m pa wè nan sa. M ka poze moun nan kesyon, sa nou, sa yo t ap di avè nou an? Men tiye yo non. Men depi kòmsi yo wè fi sa, ou tande entèl pa konn pale a lanmò 100 jou yo tiye l. Epi bandi a pa reyaji konsa. Kiyès k ap pwoteje e sèvi a? E bandi a ye. E sou la, e bandi a k ap pwoteje e sèvi a. Pase m pral di w. Lè w tande Lanmò 100 jou poze moun sa yon kesyon. Lanmò 100 jou gentan yon gang. Si m poze w yon kesyon antanke jounalis, ou ka pa reponn.